Mwen gon dam ki te poze m yon kesyon lòt jou, pandan m t ap pale de vodou, bagay konsa, epi li di m konsa, li di m kijan pou l fè pou l konn tèt li. Premyèman, nou konn toujou ap pale de vodou, bagay konsa. Bon, pou nou ta vrèman konprann vodou, fò nou ta rantre nan nou menm. Se sa ki vodou a. Vodou a se nou menm ankò ki vodou a. Lè yon moun ap pale, lè n tande yon moun ap pale de vodou, premye bagay ki vin nan tèt nou, se nou bezwen resèt. Nou bezwen pou moun nan di, nou bezwen yon resèt. Nou bezwen yon bagay, se yon bagay nou bezwen, epi se sa k enterese nou sèlman. Nou pa janm, kòmsi m ta di w, ta di, wè bagay vodou a, m pa konn sa l ye, m pa konn anyen non de li menm, epi pou n ta vle antre, pou n konprann, premyèman, kisa ki vodou a? Kisa ki vodou a? Dam sa toujou ap di, se nou menm ki vodou a, men kisa sa ye, m pa konprann. Ou ta kòmanse depi la. Men e pa sa k enterese nou. Nou bezwen, tankou m ta di w, yon timoun k ap aprann mache, li pa menm vle rale menm. Li vle di, non sèlman li pa menm vle mache menm non, li vle monte yon mach eskalye pou li konprann sa l ap mande an, paske tout bagay ou kòmanse nan fondasyon bagay lan, premyèman, pou konprann li, pou lè w vin konprann li, pou lè w vin, paske vodou an se ou menm ki pou vin vodou a, se ou menm ki vodou a, se ou menm kounye a la ki pral mache nan mond lan tankou vodou, se sa l ye. Donk, ou wè, si ou pa ka rantre nan ou menm pou al retire tout bagay ke yo te mete lakay ou, yo te fè w konnen se sa w ye, pou al gade bagay sa yo, pou al egzamine yo, pou al fè fas avèk yo. E gen ladan yo ki trè efreyan. Gen ladan yo lè w parèt sou yo. Gen ladan yo lè w parèt sou yo, pou al gade yo anfas, pou di, o, se pa mwen menm sa, se pa mwen k sa. E bagay ki efreyan. E se yon travay w ap fè pou rès vi w wi. Se travay, sa m ap di w la la, se bagay mwen menm m ap fè, jis kounye a m ap fè l wi. Paske se yon, sitou nou menm, sa, se t ap yon bagay nòmal pou n te toujou fè wi. Men, plis vin mete sou li lesklavaj, plis vin mete sou li tout bagay legliz met nan tèt nou, edikasyon kolonyal, tout bagay sa yo. Donk, se yon bagay kòmsi m ta di w pou w ap kesyone, epi jiskaske ou menm ou pase nan dife sa a, ou pase nan, se tankou se yon dife k pral kuit ou. Epi w pase nan dife sa a jiskaske se sann nan k rete. Ou wè lè w rive nan sann nan, bon, se kounye a, kounye a ou ka gen yon ide de kiyès ou ye vrèman vre. Olye de sa yo te vin met nan tèt ou, tout bagay yo mete nan tèt ou, yo fè w panse se sa, men ou pa ko nan moun ou ye a ditou. Donk, dam nan mande m nan kesyon an, li di m konsa, ok, m ta renmen konn tèt mwen, kijan pou m fè pou m konn tèt mwen? Nan kè m m ap panse, m di kèt. M fè tout semèn nan, m ap panse avèk kesyon an, epi m ap panse chak jou, m di, men, Kijan, sa l di a, sa l poze m kesyon an se vre, mwen konn pwosesis lan pou tèt mwen, m ap di men kijan m pral fè esplike yon moun bagay sa la a? An nou kòmanse avèk lè fè. M pral pale de jis fè. M pral pale de jis lè fè pou m ka ba w yon egzanp pou m moutre w kijan w fè ou lwen de moun ou ye a. An nou pale de lè fè. Nou konnen ke nou pa t gen relijyon ni kretyen, ni islamik e mizilman bagay konsa. Nou konn sa. Sa se fè. M ap pale de fè la. Nou pa t gen relijyon avan esklavaj. Nou menm moun nwa, nou menm ann Afrik, mo relijyon an, se pa t yon mo ki te nan vokabilè pa nou. Nou pa t gen sa. Dezyèm fè a, se ke se avèk lesklavaj ke relijyon vin rantre anndan lakay nou. Se nan Pòtigè yo ki pral ann Afrik, ki kounye a pral chèche konn kijan pou yo mete nou ann esklavaj, pou yo ka pran tout richès peyi nou. Se konsa relijyon vin rantre nan kontinan yo. Si nou dakò se fè, sa se fè. Nòmalman, si pa t gen lòt pwoblèm nan sèvo nou, si pa t gen lòt pwoblèm ladan l, depi w te rankontre de fè sa yo, ou te dakò, nòmalman, tout moun ta, nou pa ta sipoze ap pale la. Mwen avèk nou, nou pa ta sipoze ap fè bagay dekolonizasyon, n ap pale tout tan, e men kijan Jezikri te vini, men kijan w te batize, se kòd nwa, atik 2 a, nou pa ta bezwen nan bagay konsa, paske ou t ap annik gade, ou t ap di, oh, premye fè se sa, oh, dezyèm, oh, enben, bon, nou, kounye a m konn ki moun mwen ye, bon, an nou ale. Enben, sa k fè nou pa ka fè l? Sa vle di, sa montre w Gon lòt bagay ki la, gon lòt bagay, gon, bagay la fè yon lòt efè nan sèvo w, li pa jis, ou vin wè kòmsi entelèktyèlman palan, ou ka konn yon bagay, menm lè w konn fè a, yo ka prezante w avèk yon fè, epi w konnen l, ou konnen l yon kote, men gon pati nan ou menm ki pa ka reveye. Gon pati k ap dòmi, paske sinon, nou pa t ap la, jan nou di a. Ebyen, Se menm jan an, paske lè m fin di nou yon bagay la, pa egzanp, lè m fin di nou yon bagay, m fin, yon bagay nou pa t konnen, èske nou menm enterese pou n al gade pou nou wè, men èske sa l di a se vre? Epi n al gade, n al fè rechèch, epi nou wè, o, se vre wi sa l di a. Enben kite m, si yo ban m yon manti nan sa, sa vle di yo ka ban m manti yon lòt kote tou, m pral chache lòt, o, yo ban m manti la a tou wi, o, si yo ban m manti la a, m pral gade m wè, m al lòt kote a, o, Yo ban m manti la a tou. Ou t ap kontinye, ou t ap kontinye ale, ou t ap kontinye ale. Jiskaske w t ap vin wè, o! Apa se manti sèlman, apa se nan manti m ye la a sèlman. Men, m ka di w, pifò nan nou menm p ap fè sa. Pifò nan nou menm p ap fè sa. Paske, gon pati nan nou menm, menm lè nou konnen fè a, Ou gon pati nan ou menm ki pa vle. Oh mwen e fè manti a wi men ah ah kite m rete kote m ye a. Ou gon pati nan ou menm ki konsa. E se pati sa, vodou a pa bon tou. Wè, sa se e pati sa ki fè ou bezwen al kouche nan kabann sa, kabann ki di vodou a pa bon tou. E tankou m ta di w son moun, mwen di w konsa, Ou gon manje w ap manje chak jou, epi m di w, ou wè manje sa w ap manje chak jou a, yo met yon ti pwazon ladan l pou ou chak jou wi, chak jou wi. Sa vle di chak fwa w manje l ou pran yon ti kal nan pwazon an. Ou vin wè se yon fè l ye vrèman vre, ke wi yo met yon ti pwazon ladan l pou ou. Epi w di, a, a, yon ti kal pwazon yo mete mezanmi, a, li pa anpil, a. M konnen l se yon pwazon men. Li pa anpil pwazon, se yon ti kal. Ou di, men, lòt manje yo, lòt manje yo, m pa abitye avèk yo. M pa konnen yo. M pa konn manje sa yo. Men sa, m konnen l. M konnen l gen pwazon ladan l, men omwen m konnen l. M prefere manje ti pwazon m. Se konsa sa ye. Nou gon pati lakay nou ki pa vle, li pa vle ale menm. Ou wè avan yo te vin retire nou nan moun nou ye a, se pa yon bagay yo te fè aujourd'hui au lendemain, se yon bagay ki te pran anpil tan. Epi se yon bagay yo te gen yon metòd, yo te gen yon plan, se yon bagay ki te byen òganize. Premye bagay yo te fè, yo te dyabolize tout sa ki te reprezante espirityalite ansestral nou. Yo te dyabolize tout bagay sa yo. Pa egzanp, tout relik yon Ayisyen, si w ta parèt nan yon fò, si w ta parèt oubyen devan yon wogatwa, epi w ta wè yon tèt mò, oubyen w ta wè yon manchèt, bagay sa yo gentan fè w pè. Ou pa konn poukisa non, depi w wè bagay sa yo, ou santi w pè. Ou gentan pè. Ou gentan santi w pa alèz. Li gon bagay lakay ou, li fè w santi w pa alèz, tèt mò, manchèt, mouchwa wouj. Ou pè. Bon, si yon moun bezwen fè w pè, e sa m toujou di nou, li pa menm bezwen fè w anyen, sa sèlman gentan fè w pè. Monchè o, yo fè nou anpil mal wi. Yo fè nou anpil mal. Yo fè nou anpil mal. E sa m toujou ap panse, e sa k fè m konnen nou poko konprann bagay la vrèman vre. Paske lè nou vin konprann tout riz, tout konplo, tout sa yo fè pou nou moun nou ye jodi a, nou t ap tèlman anraje, nou t ap tèlman anraje, pa gon on fòs nan inivè la ki t ap ka kenbe nou, pou tèlman nou t ap santi nou anraje. Tout tan m poko wè nou konsa, m konnen nou poko wè vrèman vre, nou poko wè, nou ka petèt tande on moun ap pale, men nou poko wè. Paske s on bagay lè w vin konprann li vrèman vre nan tout entegralite l, sa yo te fè zansèt nou yo, epi sa yo kontinye ap fè nou tou jiska jodi a. Si w ta konprann li, epi w antre ladan l, w al chache konprann li, epi w vin wè se menm sa y ap fè w la a ki pral kontinye rive pitit ou a pitit pitit ou avèk jenerasyon k ap vini yo, si w se yon moun ki pa anraje, ou genlè pa gen san k ap koule lakay ou. E sa sèlman m ta di. E sa k fè w wè, e se menm mo sa yo, mo sa yo se mo ki kle ke yo itilize lè yo bezwen manipile nou. Mo tankou lanmou, mo tankou padon. O fò w gen plis lanmou lakay ou, fò w padone moun. Sa yo se bagay ki pou, e mo k pou manipile nou, paske yo konnen nou pa gen ase fòs. Fòs lan ki kote l soti, konviksyon an ki kote l soti? Li soti nan konesans. Konesans de istwa sa yo fè w. Paske gen de moun, e sa k fè m di w, lè Desalin, pou Desalin te pran desizyon l te pran, koupe tèt, boule kay, li pa nan bagay ankò. E se yon desizyon ki soti yon kote fon nan li menm. E paske fò l te sonje ki sa k rele esklavaj lan, ki sa bagay sa ye. Tèt li, se tout bagay sa yo ki soti nan li menm pou l fè zak lan. Men, Sa k fè anpil nan nou jodi a, nou alèz, menm lè nou konn yon bagay, menm lè m di w m ka montre w li, ou wè li, epi w santi w bagay, se paske w poko janm rantre vrèman vre nan tou sa yo fè w la, ou poko janm antre ladan l non. Ou tande de twa ti pawòl, ou te nan esklavaj pou 300 zan, yo te konn boule anpe nan moun yo, men ou li l tankou se yon moun k ap li yon woman, ou tande l, epi apre sa w mete l yon kote, epi apre sa w retounen w al fè travay ou, bagay konsa, se konsa w santi l, ou pa rantre ladan l, ou pa al kontinye al chache pou t al wè. Ebyen, lè blan an vini, premye bagay li fè, non sèlman l detwi tout bagay sa yo, bagay ki te reprezante, tout bagay ki te reprezante, e kijan ke nou konekte avèk lanati, kijan nou konekte avèk kòzmo a. Se sa bagay sa yo reprezante. Lè w wè yon bagay, se nan ogatwa, bagay konsa, se sa yo reprezante. Yo reprezante enèji. Ebyen, se premye bagay sa yo ke yo te vin detwi nan bagay espirityalite nou. Tout bagay sa yo ki reprezante kosmogoni espirityalite pa nou. Sa se vle di, kosmogoni an, se nou menm ankò ki kreye l. Paske chak pèp kreye afè pa yo. Aprè, lè yo vin gade sa n ap fè, se de nou menm yo vin ap gade sa n ap fè yo menm, se de la yo pral kreye afè pa yo. Bagay ni bib yo yo pral ekri, kijan bagay, tou sa y ap fè se bagay pa nou ke yo bagay. Men, m pa bezwen di w ki kokenn chenn fòs ki gen nan sa, lè ke ou menm kòm pèp, ou kreye, ou gon kosmogoni, kijan ou pral konprann kòzmo a, kijan ou pral konprann inivè la, kijan ke w pral ou menm, ou pral gen yon relasyon avèk li. Sa vle di chak bagay, e se bagay ki te pran dè mil konbyen tan pou bagay sa te vin pran nesans, pou yo te vin konprann li. Se pa yon bagay yo kreye, yo menm di yo m pral kreye. Non, non. Se yon se ki ap fè obsèvasyon de yon fenomèn l ap gade, pa egzanp, li wè ke jan l wè solèy la avèk plant yo, men genlè gon koneksyon nan bagay sa, genlè, an di mwen lè solèy la leve, li toujou leve la, apa li toujou leve nan zòn sa, chak maten se konsa, se konsa zansèt nou yo te vin konprann la, se nan obsèvasyon, e de la yo menm vin rantre ladann, yo vin jwenn konesans lan, e plis konesans vin ap soti, se konsa yo menm yo vin konprann inivè lan. So m pa bezwen di w kijan bagay sa, se yon bagay ki li gen yon pakèt pouvwa ladann, paske pa gen moun ki pase la, se yo menm avèk nati la, avèk kazmo a ki an kominikasyon, ki konprann bagay sa. Kounye a la a, ou pral pèdi tout konesans sa. Yo pral dyabolize tout bagay kote, se tankou m ta di yon moun ki pral fè yon manje epi tout bagay chita, li gentan met fè tout bagay, li fè epis li, li bay pwa li, tout li pral fè yon bon ti manje epi yon moun pase epi tout bagay yo, l jete yo, l retire chodyè, l jete chodyè, recho, tout bagay, epi l kite w vid, epi l di w kounye a la, li pral ba ou kijan l fè manje li menm, epi l di w dezòmè, se konsa, non sèlman ou p ap fè manje ankò, ou p ap ka manje manje sa yo ankò, li dezòmè l di w men manje ou pral manje, yon manje ou pa janm manje, ou pa janm manje manje sa, ou pa menm konn gou manje, gen moun ki di non mwen m prefere mouri tan m manje manje sa. Se sa, dapre atik Kod Nwa la, atik 2, lè w rive nan koloni an, touswit se pou yo batize w apre ant 7 a 10 jou. Epi gen esklav ki di, non, mwen m prefere mouri. Gen k lage kò yo nan lanmè a, non, m pito mouri paske se pou moutre w enpòtans espirityalite. Moun sa yo, kòm mwen di w, pa t gen yon diferans ant yo menm avèk kòzmo a. Non, yo tèlman antre nan bagay la, bagay la se yo menm. Se sa m ap di w, vodou a se ou menm. Yo te konn sa, zansèt nou yo. Non, se nou menm. Sou ou mèt tou de, m pito tou mouri m paske m pa ka egziste. Yo tèlman te konnen bagay sa, yo di non, nou p ap ka egziste. Si se pou sa nou pito nou mouri. Ebyen, kounye a, jodi a, yo tèlman fè w pè tout sa k te pa w nèt. Yo tèlman fè w pè l, menm lè w tande yon moun pale de li, li gen yon reyaksyon li fè andedan w. Li fè w, li gon perèz li vin mete andedan w. Istwa ke yo te yo ba nou, istwa paradi, istwa lanfè, istwa jan Dye sa, kijan li te di se pou nou ale, se pou nou an esklavaj, nou se yon pèp ki modi, epi se sa ki vin fè n ap pase tout mizè. Tout istwa sa yo, se te istwa ki pou te ipnotize nou nan sèvo nou, ki pou vin denatire nou de tanzantan, nan chak jenerasyon sa pral vin pi mal, ki pou vin denatire nou, ki pou vin retire nou plis de plis an plis nan moun nou ye a. E tankou m ta di w son, y ap simen yon beton, de tanzantan yo simen yon lòt beton nan sèvo a, pou nou vin plis elwanye ankò de moun nou te, nou te ye a. Se sa k fè, m gen dwa di w, lè ke on moun pran lwa an Ayiti, lè l pran lwa tout bon, wi, on moun, lè m di on moun pran lwa tout bon, on moun ki vrèman kwè nan jan w wè zansèt nou yo te kwè ke se sa vrèman vre, ke pa moun kòmsi yo jwe nan sèvo l, se sèl lè sa moun nan imen. Li se on vrè imen. Se sèl lè sa, lè lwa pran l. Paske lè lwa pran moun nan, lè espri a ka rantre nan moun nan, si w konprann tout sa m sot di talè a, lè espri a ka vin an kominikasyon avèk on moun konsa, otantikman, sa vle di, moun sa, se lè sa a tout manti, tout vye konsepsyon, tout bagay legliz katolik te met nan tèt li, tout sa sosyete a, edikasyon kolonyal la te vin met nan tèt li, tout bagay sa yo, ke li se on moun nwa, li se on moun ki enferyè, se esklav blan pou l ye, li pa moun, like, tout bagay sa yo ale pandan lespri a nan moun sa. Se lè sa a, li moun ankò. Paske pa bliye moun te vin retire mounite nou lakay nou. Bon, pandan moun sa gen lwa, se lè sa a, moun nan, li yon moun, li se on imen tout bon, li an koneksyon tout bon. Nou menm, nou gen travay pa nou pou nou fè. Yonn nan travay ou gen pou fè, se pou al kesyone, pou al gade tout sa ke yo di w ke w te ye, ke w pa ye. Pou al gade depi w te yon timoun pou wè yo fè w ap li yon liv k ap ba w manti, tankou istwa Dayiti a, tankou Bib lan, yo fè w konnen e ke Jezi se sèl sovè w li ye, men Jezi, Mari, Jozèf, istwa sa yo ki se yon istwa ki pa vrè, men ou pa kòmanse avèk vrè istwa w, avèk moun ou ye vrèman vre a. Donk, si w menm ou toujou rete la a, kote yo te kòmanse avèk ou a, ou pa janm al chache konnen depi o kòmansman, kisa k te gen nan kòmansman, ou p ap janm kapab libere tèt ou. Se sa k fè ou ka, m gen dwa di, m gen dwa fè yon videyo, m gen dwa pale de bagay, w ap vin wè sa ki enterese w la, ou ka tande sa m di a wi, ou tande l, o wi, ou dakò l, gen nan nou k ka menm dakò l menm wi, oke, sa l di a se sa wi. Nou vin fè bagay la tounen bèl pawòl, nou vin fè l tounen yon sòt de diskisyon pou n ap fè filozofi sou li, tankou se yon bagay ki pa reyalite, li pa yon reyalite li ye. Lè n ap diskite pwoblèm nou, e tankou n ap pale de yon bagay ki pa reyèl. Pandansetan, se reyalite nou, nou jis, nou ret soti nan reyalite a pou n al fè filozofi paske nou pa vle dakò avèk reyalite nou. Sinon, nou t ap wè, nou t ap, kòm mwen di w, nou t ap plis, nou t ap poze kesyon ki t ap rantre nou plis nan labou a, nan labou ke nou ye. Men ou pa menm vle ale menm paske ou gentan di tèt ou, bon, admettons se te vre, bon, mwen menm, kisa sa vle di la? Kòmsi pou bagay vodou sa, mwen menm mwen pa renmen l, m pa dakò avèk li. E pou nou antre nan nou menm, fò n al gade yon pakèt bagay pou nou pral wè ke se pa nou menm. Men bagay sa yo, yo efreyan. Sa yo vin fè, yo vin fè nou plis renmen pati w wè la, pati fizik lan, pati k ka fè 80, 90, 100 tan ki pral mouri a, yo fè nou vin renmen pati sa, e se sa k fè nou vin bliye gen pati, gon pati, gon lòt pati ki pi enpòtan nan nou menm, e l plis nou menm ke pati sa w ap gade la, li menm, li endestriktib, ou pa ka detwi l. Donk, se sa k fè w wè on pèp, si w vle vrèman, ou vle kontwole pèp lan, ou pral kontwole konsepsyon pèp la. E konsepsyon l vrèman vre, kòmanse nan espirityalite l, ki sa k lavi pou li. Nou menm, konsepsyon lanmò nou, se yon bagay ki pa t janm fè nou pè. Kote jan nou te konprann lanmò, jan nou te konprann lavi nan espirityalite pa nou ann Afrik, sa pa t janm fè nou pè. Se sa k fè legliz, pou l te ka fè w pè, premye bagay li vin avèk li, li vin avèk yon konsepsyon de lanfè, li vin avèk yon konsepsyon de paradi, epi l vin avèk yon konsepsyon de gon moun ki toujou ap jije tout sa w ap fè, l ap gade. Donk, fò w toujou ap pè moun sa. E sa k fè l te vin avèk sa, pou l te ka mete w nan esklavaj. Se avèk konsepsyon sa yo l te vini. Donk, pou kòmanse, pou vin mèt tèt ou, fò w kòmanse al kesyone konsepsyon sa yo ke w genyen lakay ou. Tandiske zansèt nou yo se pa moun ki te pè mouri, paske yo konn sa k te mouri a, yo konn sa sa vle di, yo pa t konn, yo pa t nan lanfè. Paske yo menm nan kosmogoni afrikèn nan, nou plis ap panse lè n ap viv la. Se pa lè m mouri, paske m konnen lè m mouri, m konn sa sa vle di. Se yon transfòmasyon l ye. Donk, nou menm se pandan n ap viv la, kijan èske nou an amoni avèk lanati? Èske nou nan amoni avèk kazmo a? Se sa ki yon paradi pou nou lè nou an amoni. Panse, se pandan n ap viv lan la, n ap jije tèt nou, èske nou an amoni avèk sa n ap fè a, chak grenn desizyon nou pran, chak bagay n ap fè, n ap mande èske li an amoni avèk nati la. Se tankou m ta di w, ou nan yon prizon, lè w gade w wè kat mi an ansèkle w. Kat mi, ou gade chak kote w wè se yon mi. Men gon lide w ki di w, ou wè mi sa w ap gade la, li pa yon mi vrèman vre non. Kòmanse frape l pou w wè sa k ap pase. Kòmanse frape. Epi w kòmanse frape l, lè w gade w wè se yon katon mi ke l te ye, li pa t mi vrèman vre, men li te parèt se yon gwo mi l te ye. Epi kounye a la, lè w vin wè sa, ou kòmanse w ap chache, w ap chache. Ebyen, lè w kòmanse chache konprann tèt ou, lè w kòmanse chache konprann istwa w, lè w kòmanse chache konprann ki moun ou ye, se konsa l ye. Nan tout tan w ap fouye, tout tan w prale, w ap santi gon bagay k ap di w, wi, ou mèt vini, ou mèt vini, wi, gon wout la, wi, gon wout la, epi nan ale, ale, ou wè gon, ou di, o, apa te gon tinèl la, apa m ka soti la. Ebyen, se konsa sa ye. Men fò volonte a, paske lè w ap gade mi an, li parèt tankou se yon mi l ye vrèman vre, men se pa yon mi l ye. Si w kòmanse frape l, w ap jwenn sòti ladan l, men fò w gen volonte pou w vle sòti dabò. Moun nan p ap menm al chache konnen si se yon mi l ye, si l pa vle sòti. Men pou w vle sòti an, fò ilizyon ke yo mete w ladan l nan, fò w pa alèz ladan l. Depi w alèz nan ilizyon an, travay la gentan deja byen fèt. Paske se yon ilizyon l ye wi. E le pli souvan, nou konnen se yon ilizyon l ye. Jan m sot di w lan. Ou konnen se yon manti l ye, paske yo prezante w avèk de fè, ou wè se yon ilizyon l ye. Donk ou konnen. Men, ou alèz ladan l. Se la yo pran nou ankò. Ou di, wi, men m konprann sa l di a, men. I mean, m konprann sa l di a, men. M pa gen pwoblèm la. Vi m, m ap viv byen la. Enben, se la yo pran nou ankò. Sa k rele viv byen an? Ou p ap viv byen paske ou p ap vibre avèk kòzmo, ou p ap vibre avèk inivè la. Ou nan yon manti, tout ou menm nèt se yon manti. Paske tout konsepsyon se ba yo te pote ba ou. Ou p ap viv sou volonte pa w vrèman vre. Si w ta yon tèt mò la a, ou pè. Se lontan m sonje lè m te timoun, ann Ayiti, ou tande yo di konsa, depi w wè manje nan kafou, depi w wè bagay nan kafou, e wanga, e bagay moun ap tiye moun. M sonje lè m te timoun, e ou tande bagay la sèlman ou gentan pè. Ou pa menm byen wè bagay la non, ou gentan pè. E pi fò nan bagay sa yo, se bagay ke nou pa konprann. Anpil ladan yo se bagay ki pou ta sipoze rekonfòte nou wi. E bagay ki pou te rekonfòte. Se, gen de bagay nan vodou a. Bagay ou wè y ap fè nou fè legliz, lapriyè, fèmen zye, mande Bondye, oh Bondye, bagay. Gen de bagay nan vodou a, istwa nou, gen bagay nan istwa nou. Ou ta annik chita, ou panse avèk bagay sa yo sèlman nan yon jounen. Gade m. Gade, ou t ap tèlman gen fòs nan moun ou ye a, paske ou t ap vin reyalize ki kote w soti, nan moun ke w soti yo, ki moun moun sa yo te ye, ki jan moun sa yo se yon seri de moun ki gran, paske pou zak ke moun sa yo te fè. Bagay manje nan kafou a, ou wè bagay manje nan kafou a, bagay manje nan kafou a, epi yo fè nou pran tout bagay yo, mete tout ansanm, epi lage yo yon kote. Tankou tout bagay yo se yon sèl bagay yo ye. Poutan bagay yo tèlman konplèks, bagay yo tèlman bèl tou, yo bèl. Yo bèl! Lè w vin konnen sa yon bagay vrèman reprezante, li tèlman bèl, ou ta vle pran rigwaz pou bat tèt ou pou tout tan sa a ou te mal, ou t ap denigre bagay sa a. Paske lè w vin konnen sa li vrèman vre. Ou wè manje nan kafou a? Manje nan kafou a gen anpil pou l wè avèk istwa nou lè nou te nan esklavaj, kijan lè esklav yo a pral eseye sove bagay konsa, epi yo pral mete manje yo nan kafou. M pa konn tout istwa a non. Yo pral mete manje yo nan kafou pou yo, yon fason lè yo fase. E tankou m ta di w se yon sòt de, yo gen yon antann ant yo menm, ok, m prale pita wi, epi yo mete manje a nan kafou, bagay konsa, yo degize manje a yon fason pou lè mèt esklav yo wè manje a, pou yo pa panse anyen de li menm, epi se manje pou moun yo jwenn pou yo manje. Paske se menm jan avèk bagay zonbi an tou, zonbi an se Ewopeyen yo ki vini avèk syans bagay zonbifye moun, bagay konsa. E si nou te konn sa yo te konn fè zansèt nou avèk bagay sa, menm jan yo te konn boule yo tou vivan, menm jan yo te konn lage yo, antere yo tou vivan, ebyen yo te konn zonbifye zansèt yo pou yo fè yo malonèt. Ebyen, lè zansèt nou yo vin konprann, vin wè kijan yo itilize bagay zonbi an, yo menm yo vin aprann li pou byennèt pa yo. E lè yo te konn pran, yo te itilize l pou byennèt pa yo, pou yo te goumen kòm yon defans tou. Men yo menm tou yo te konn itilize l, yo te konn zonbifye tèt yo, pa egzanp, lè yo bezwen sove, yo lè zonbifye lòt. On fason lè mèt, lè yo jwenn yo, yo jwenn yo mouri. Yo jwenn yo mouri, epi yo panse yo mouri. Paske se sove y ap eseye sove. Epi kounye a lè yo panse yo mouri, yo kite yo. Yo kite yo, epi yo panse yo mouri. Poutan manti, li pa mouri. Se yon zonbi l te ye, li pral leve tout bon. Se yon bagay syantifik ke l ye. M pran yon bagay, li retire tout vi nan mwen menm pou yon de twa jou. Epi apre sa, lè m retounen, oubyen si yo gen yon antidòt, m pa konnen, oubyen si se yon tan k ap pase pou l tounen, epi moun nan vin tounen nòmal ankò. Se konsa nou te konn itilize li. Men nou t ap itilize l pou byennèt pa nou, pou nou te ka sove, pou nou te ka retire kò nou. Alò, ou wè jodi a, yon bagay konsa, w ap denigre l, w ap denye l. Ou wè sa, ou wè memwa moun sa yo, sa w fè avèk moun sa yo. Memwa moun sa yo, se efase w ap eseye efase l. E se sa yo te vle menm, pou nou pa janm onore moun sa yo. Paske si m fè yon zak, Si m fè yon zak, kèlkeswa gran jan zak lan ye, men si yon moun pa janm pale de zak sa a, si yon moun pa janm onore l, se sa, se sa k rele kilti, se sa k rele tradisyon an, se sa k bay yon pèp fòs, se sa k fè yon pèp vin yon pèp, se sa k bay tout lòt sivilizasyon kote n ap viv yo, ki ba yo jarèt, ki fè yo pwisan konsa. E paske nou vin ladan yo, nou nouri Tou sa yo ba nou, yo lonje l ba nou, nou pa kesyone l, nou nouri l. Yo di nou, men si sa se Halloween, nou pa kesyone l, nou fete l. Yo di nou sa se 4 jiyè, se jou endepandans nou, nou fete l, nou menm tou. N al manje hot dog nou, n al fè hamburger nou, nou nouri l, nou nouri l. Men afè pa nou, nou pa janm enterese pou n konnen. Yo annik fè nou pè l. O! Bay zonbifye, zonbi. Non! Bagay sa pa bon. E se malfektè ayisyen se vye bagay. Y ap fè zonbi. Manje nan kafou se vye bagay. Tandiske w wè manje nan kafou se yon bagay nou te dwe onore. Manje nan kafou pou n ta nouri egregò pa nou, nou menm ayisyen. Si nou te gen libète vrèman vre nan peyi nou, nan egregò nou, nan patrimwàn nou, chak grenn ayisyen ta sipoze leve chak maten pou l ta fè manje pou l mete nan kafou. Jis kòm yon senbòl pou l sonje zansèt li yo, yo kijan yo te matirize yo nan lesklavaj. Pou n ta fè sa, pou lè lòt pèp, lè lòt pèp vin lakay nou, li wè manje nan kafou, pou l ta mande kisa sa ye, pou n ta di wi, se kon se rezistans nou, sa se yon senbòl de rezistans de moun ke nou ye a. Se konsa nou te vin moun, paske yo te vle pou nou pa t moun. Epi se konsa yo te retire mounite nou, nou menm se konsa nou jwenn mounite nou. Donk, gon istwa konsa pou prèske chak ti grenn bagay ou wè k nan vodou a, ke w pa konprann, ke yo fè w denigre, ke yo fè w pale mal. E tout bagay sa yo, yo nan ou menm, paske moun sa yo, yo nan ou menm toujou, yo te pase nan bagay sa, se enèji sa ki te vin bay moun ou ye jodi a. Ou mèt wè w al legliz, ou mèt wè w konvèti, ou mèt wè w kèlkeswa sa w fè a, moun, ou toujou moun sa yo, paske se kosmogoni w, se nan pèp sa ou sòti. Se sa k fè w p ap janm jwenn yon ti ameriken ki pral di w li menm l ap eseye kouri pou ti ameriken l, li vle kite ti ameriken l, w ap wè kòmsi li pa vle, l ap kite tout kilti ameriken l dèyè. Non! Ou p ap janm wè l ap fè bagay konsa paske nan tèt li, se ameriken m ye, m pa konn kijan pou m yon lòt pèp, se ameriken m ye, m ap toujou ameriken, m fèt ameriken, m ap mouri ameriken. Se konsa l wè l. Men nou menm, nou vle kouri kite yon bagay, nou panse nou ka vin yon lòt bagay. Ou p ap janm ka vin lòt bagay la non. Ou p ap janm ka vin lòt bagay la paske ou nan ADN ou sa deja ekri vodou. Paske sa k fè yo te ekri l se yon fason pou w pa t janm bliye l paske se li menm ki te ba w libète, se li ki te fè w moun. Ou pa ka bliye l, jou w bliye l, w ap tounen esklav ankò. E sa moun yo te konnen. E sa k fè yo mete l, jan w wè blan te konn pran nou nan esklavaj, epi l pran bagay li a, li chofe dife a, epi l mete l sou ou pou l te fè w konnen se yon esklav ou ye a. Jan w wè l te konn fè l la, Pou nou te defèt sa nou menm, lè nou te defèt sa nan seremoni Bwa Kayiman, avèk seremoni sa, pou nou te ka vin gen libète nou. Enben, se menm jan tou, seremoni sa sou chak grenn Ayisyen, lè w fèt, yo met li antre nan ou menm pou pa janm vin esklav ankò. E w kapab wè, a la minit ke nou te vin bliye bagay sa, a la minit nou kòmanse jete tout bagay sa yo, ou wè sa k rive nou, nou vin kòmanse esklav ankò. Yo vi, e ènmi an tounen, li kòmanse ranplase tout bagay sa yo. Li fè w jete tout bagay sa yo. Ou te gen tout yon pakèt fanmi nan bitasyon yo k ap sèvi lwa yo. Sèvi lwa yo vle di jan yo konprann lavi, jan yo konekte avèk lavi. Leve, jete ti dlo. Se sa sa vle di, wi. Yo mete yon pakèt lòt bagay nan tèt nou, men se sa sa vle di. Ki jan yo konprann lavi a, ki jan yo konekte avèk lavi a. Se sa l te ye, pa gen anyen ankò. Tout lòt bagay yo met nan tèt ou se yon pakèt manti. Enben, lè moun sa a mouri, sa k pase? Yo ranmase tout bagay yo, yo jete yo. Jan w wè yo te fè n al jete bagay yo. E jis ann Afrik, an Kongo, lè Pòtigè yo te fè nou, te mete kòd nan kou nou, fè nou jete tout bagay sa yo. Nou menm kounye a, nou jete yo paske nou pè. Nou, oh, mwen menm, e grann mwen ki te konn sèvi, e grann mwen ki te konn sèvi lwa, se manman m ki te konn sèvi lwa. Oh, on kay lwa, yo menm, bon, menm kay lwa yo pè. Yo pa janm rantre ladan l. Non, yo tèlman pè l. Hein? Tèt mò, bagay, m p ap antre nan bagay sa, epi aprè lòt pawòl vin vini, si w antre, ou mal antre, ou y ap kase kou w, yo vin fè mete yon pakèt lòt bagay nan tèt nou, oh, lwa yo mechan wi, lwa yo ap kase kou w wi, oh gen lwa k mechan, tout pawòl sa yo, se pawòl yo fè nou vin ap repete, se pawòl nou pa konprann, epi nou pa janm antre ladan yo pou n ta di men, lwa yo mechan, men, m konn sa k rele mechanste wi, paske. Mwen li, m wè kisa yo te konn fè nan koloni an. Sa se sa m rele mechanste. Yo vin fè nou, yo vin fè nou renmen moun ki te fè nou mechanste a. Nou vin pi alèz avèk moun ki te fè nou mechanste a ke sa k te libere nou an. A. Se sa m rele on travay ki byen fèt. Lè w plis ka fè ènmi an konfyans, ènmi ke w konnen ki te matirize zansèt ou a, ki te mete w fè 300 zan nan lesklavaj, lè w pi alèz avè l, lè w pi alèz nan relijyon sa a ki te mete kòd nan pye w la, se la a nou gen dwa di ke sa k te libere w la, ou pa menm vle al gade sa l ye, ou pa bezwen konnen paske nan ou menm se li menm ki malfektè a, se li k pa bon menm, se li menm ki pa bon ditou. Lè w nan nivo sa a, se sa k fè m di w nan nivo sa a, nou p ap ka vrèman regle anyen pou anyen paske nou pa gen fòs tou, ni nou pa gen konviksyon. Nou ka fè diskisyon, nou ka fè ti filozofi, nou ka pale de Ayiti, nou ka di nou renmen Ayiti, e nou ka di, oh, podyab Ayiti, men nou p ap janm ka vin tankou zansèt nou yo. Nan sans, lè nou konn ap di nou pa zansèt nou, nan sans nou gen rezon. Nou pa yo menm vrèman vre, paske yo menm, yo te kesyone bagay sa yo. Yo te di, non, mwen wè moun sa yo di m, se sa k Dye a. Men, sa yo montre m nan, se pa sa. Se sa Boukman te di. Boukman di, si blan, menm si Bondye blan, se li menm ki Dye inivèsèl la, menm si se ta li menm, nou t ap oblije, nou t ap oblije kite sa, paske li menm se san l bezwen sèlman. E sa k fè yo di, n ap oblije di, nou pa kwè se li menm. E se yon bèl analiz. Li di li pa ka Dye inivèsèl la. Ou analiz yon moun fè, ou analiz yon moun fè. Li di li pa ka Dye inivèsèl la, e sa l di a se vre, li pa kapab. Paske yo wè kreyatè a, yo wè bonte nan inivè la, yo wè bonte, yo wè lanati reprezante bonte. Lanati reprezante bonte, paske w leve chak maten, ou wè yon solèy, ki ou pa janm al frape pòt li, li gentan leve pou l ba w lavi, pou l fè plant yo ap grandi, pou l ba w oksijèn, pou l chofe w, pou w ka ret nan planèt sa, pou l kenbe planèt sa k ap vire avèk ou a. Sa se, yo nou di non. Lanati bon, gen bonte nan inivè la, gen bonte. Li di moun sa yo gen pwoblèm, men nou wè bonte an chak jou. A tout yo te nan esklavaj, wi yo ka fè analiz sa. Yo di non, gon bagay ki bon. Se li menm nou vle. Se avèk bagay sa nou menm nou vle. N ap pale, se avè l n ap mande l pou l retire nou nan sa nou ye la avèk moun sa yo. Men jodi a, nou pa gen pwoblèm pou nou di se bagay sa a menm, se li k pa bon an, epi sa ki te mete nou nan esklavaj lan, se li k bon. Paske sa nou te itilize a, ki vin gen pwoblèm akoz de menm moun sa yo ankò, wi. Paske Tout pwoblèm ou wè gen nan vodou an, ou konn ki kote l soti? Li pa soti nan vodou non. Li soti nan konsepsyon nou, li soti nan esklavaj avèk nou, li soti nan legliz ki vin rantre nan sosyete nou ankò aprè nou fin pran endepandans nou, ki vin mete Concordat de Amiens ki pou vin edike nou nan edikasyon kolonyal la, ki pou vin fè nou rayi tou sa nou ye, ki vin ap pale tou sa nou ye mal, ki fè plizyè konkèt pou yo te detwi vodou nan peyi a. Avèk legliz, lè n al nan legliz ki vin fè nou konnen ke bagay sa yo dyabolize, yo pa bon. Legliz vin nan sosyete nou, li vin fè w rayi grann ou, li vin fè w rayi manman w, li vin fè w rayi matant ou. E e pa ti rayi non, gen rayi e rayi. Paske li vin yon rayi ki tèlman sibstil, li tèlman soudin, ke w ap mande ou kwè l la menm. Paske yo pa vrèman janm di w rayi moun sa yo. Si yo te di l konsa, nou t ap konnen ke moun sa yo pa vle wè moun sa yo nan yon sans, nan eta sa. Non, yo pa fè l konsa. Men yo fè l nan yon fason ke menm ou menm ou pa konnen w rayi grann ou. Ou rayi grann ou wi, men w pa konn si w rayi grann ou. Si m mande w si w rayi grann ou, w ap di non, m renmen grann mwen. Men lè m al moutre w ki moun grann ou te ye tout bon, w ap wè ke ou pa renmen moun grann ou te ye a. Se ke w pa t renmen grann ou. Ou te renmen on ide nan tèt ou ke w ap renmen grann ou paske sa w te konn ap tande de grann ou an, li tèlman fè w mal. Ou vin, yo vin mete w nan yon sitiyasyon, yo di w chwazi grann ou oubyen sa. Ou menm ki pa vle chwazi, non, tikal pa tikal, yo fè w rayi grann ou. Tikal pa tikal. Ou pa konn lè w fè l, men, e ou se yon viktim tou, ni ou menm, ni grann ou, nou toulè de viktim de yon sosyete ki vini pou l te vin detwi nou. Li detwi nanm nou. Li detwi nanm ke ou vini avèk li an, ke w t ap renmen grann ou, ki t ap adore solèy la, ki t ap adore Èzili Dantò, paske Èzili Dantò se yon prensip, se yon enèji, se yon prensip nan inivè la, se yon prensip nan kòzmo a, se yon enèji ke l ye. Ogou Feray ki se yon prensip, yon prensip de yon òm fò, yon gason kanson fè, ou konprann? Se yon prensip sa ye nan inivè la. Se prensip sa yo ki te ede zansèt nou yo bati e sivilizasyon yo, bati kosmogoni, jan yo konprann inivè la. Se sa sa bagay sa yo vle di. Ou konprann? Lòt moun sa yo menm vini, yo vin bati sivilizasyon pa yo, yo bati kosmogoni pa yo, yo pran bagay pa nou ankò, yo fè ankò, men yo menm yo vin ba ou l yon lòt fason, men se li menm jous kounye a, se li menm k ap fè tout mond lan vibre. Se toujou prensip ogou an k ap fè tout mond lan vibre. Se toujou prensip ogou an ke lè w al gade gwo fim, e warriors yo, bagay, se toujou ogou e prensip ogou an. Epi ou menm w ap nouri l, men sa k lakay ou a, ou te ka nouri l tou, menm jan w te konn wè grann ou t ap nouri l la. Si nou te konn antre ladan l, si legliz katolik pa t vini, li te vin dyabolize li, li te vin retire l nan nanm nou, l retire tout fòs nou ladan li, se pa nou an t ap gran menm jan. Jan m di w lan, ou t ap mete mouchwa ogou nan kou w, ou t ap santi w, ou t ap santi w s on wa, ou t ap santi w s on rèn, ou t ap santi w gen tout fòs. Ou pa t ap ka esklav pèsonn, paske yon moun konsa pa ka esklav moun. Se sa zansèt nou yo te vin, lè yo te vin rantre ladan l, ki fè yo te ka kase chenn nan. Ki fè w menm si ame pa yo pa t yon ame ki te fò menm jan avèk ame fransèz, men yo bat yo, paske yo vin tounen yon lòt bagay nan zile a. Yo pa t imen ankò, yo vin tounen tout sa m ap di w lan, tout fòs sa yo, tout fòs ki nan kòzmo a, vin antre nan yo menm, vin vibre yo. Ay, depi yon moun rive nan nivo sa a, li pa ka esklav ou, li ka fè nenpòt bagay. Al tande istwa Kapwa Lamò ki te sou cheval li. Ou konprann? Ay, bagay sa yo fò n al gade yo pou nou wè, kòm mwen di w, chak grenn ladan yo se yon leson nou ka pran medite sou yo nan yon jounen sèlman, w ap wè ki jan de jounen w ap genyen. Kapwa Lamò sou cheval li, menm fransè yo di, jeneral fransè yo di, nou pa konprann, bagay sa n ap gade la, nou pa konprann li. Nou tire l, yo tire sou li, tire sou cheval li, cheval li, gade m. Yeah, se nan bagay sa yo, bagay sa yo soti. Paske lè w vin ap fè yon sèl avèk tout kòzmo a, avèk tout bagay natirèl sa yo ki nan nati lan, yon seri de fòs envizib ki nan nati lan, ke legliz vin fè nou konnen fòs envizib sa yo, yo dyabolik. Ou konprann? Men yo menm y ap itilize l sou ou san ke w pa konnen. Ou konprann? Ou menm ou jete pa w la, w al pran krizokal nan men yo. Epi kounye a la yo menm ankò yo kontan. Yo kontan paske yo di yo pa menm konn si se afè pa yo. Nou pral bat yo. Li di, bon dayè, lè nou ta menm montre yo afè pa yo, y ap di nou pa bezwen l. Nou pa bezwen l paske yo te gentan fè yon bon travay, yo fè w konnen bagay pa w la pa bon menm, li dyabolik, yon vye bagay. Se bagay vye moun. Moun ap mete manje nan kafou, bagay vye pèp. Bagay mouchwa wouj, sa se bagay vye moun. E nan vye moun nan yo kontwole w, nan di w vye pawòl, vye konsepsyon yo kontwole w. Paske depi yon moun kapab kontwole w la, li pa bezwen konnen si sa l ap di w la verite, si l pa verite. Se yon sèl bagay ki enpòtan. M ka kontwole w la. Imajine w yo gen tout sèvèl nou. Imajine w yo gen tout sèvèl nou nan men yo. Se konsa yo kontwole nou wi. E se konsa tou, yo konnen nou p ap janm, yo di moun sa p ap janm libere tèt yo non. Menm si w ap fè vodou, yo p ap libere tèt yo. Yo pa kapab. Paske nou gen sèvèl yo nan men nou. Yo pa kwè vrèman vre. Yo plis kwè nan sa nou te ba yo a. Menm lè y ap fè vodou a wi. Men yo kwè nan sa. Sa nou te mete la a. Se li yo kwè. Yo ka fè ti vodou yo, ti beng chans, ti boul bòlèt yo. Yo ka fè ti bagay sa. Pa okipe yo. Al libere tèt yo, menm jan a zansèt yo. Yo p ap fè sa, yo pè. Yo pè paske sa nou ba yo a, li tèlman bon, yo tèlman alèz ladan l. M bon la kote m ye a. M pa gen kòd nan pye m mezanmi. M ka ret la. Yo te konn wè nou t ap di sa. E nou fè sa nan tout fason. Nou fè sa lè nou ta vle rantre nan nou menm pou n konn tèt nou, lè nou fèk fè yon ti avanse, nou fè yon ti avanse epi nou jwenn yon bagay ki fè nou pè, nou di, ah, kite m rete la papa. Mwen menm, dam sa ap pale anpil de bagay sa yo. Ah, mwen menm, ah, m pa konn anyen. Ah, m pito rete kote m ye a, m pa pral. Yon ti kal pwazon mezanmi, de ki lakyè lò, bagay la p ap tiye m mezanmi. Oh, yon ti kal pwazon li ye wi, e pa pou tout lajounen m pa pral mouri kounya. Oh, m mèt rete la. Epi gen nan nou menm pafwa nou vin tèlman dezespere tou, nou gon bagay lakay nou, paske nou gon bagay lakay nou tou, pafwa li di non, se pou konn tèt ou. La a se lè sa n ale, nou pran lajan nou, nou pote bay yon ougan oubyen yon manbo, ou konprann, yon lòt manbo alyene, yon ougan alyene, ki pa vrèman nan enterè nou, ki pa pral menm moutre nou, se pa yon moun ki menm vle pou nou konn tèt nou, li jis vle yon kliyan, li vle pou toujou kontinye ap vin jwenn li, paske se biznis l ap fè kounye a la li menm. Se nan sans sa l wè w, li wè w tankou yon kliyan. Li pa wè w tankou yon Ayisyen, konprann, ki vle konn tèt ou, ki ta vle rantre nan espirityalite w. Se, dayè pou mwen menm, tout manbo ta sipoze ap fè yon zèv pou l bay tout Ayisyen 2 klas gratwit pou l moutre moun nan men sa k vodou a, men sa l vrèman ye. Tout gratwit, paske ou pa sipoze ap chaje moun pou bagay sa. Ou ta sipoze fè yon zèv avèk zansèt ou ki te yon kokennchenn libète pou ou, ou menm kisa w ka fè kounye a nan batay ke nou ye kounye a la a. Ou konprann, se Silfa Tima m pa kwè l te touche non. Ya, ni Boukman, se vi wi, yo wi moun sa yo te bay. Men ou p ap jwenn moun ki konsyan konsa vrèman vre paske Sistèm nan kòm mwen di w li gentan met nan tèt yo ke yo alèz. Sa vle di mwen menm mwen konn ti vodou m nan, ti vodou m nan li peye bil mwen, li peye kay mwen, li al ap ban m, m gon ti biznis la sou tiktok avèk ti vodou m nan mwen menm m pa pral lage l la mwen menm, m pa pral oh. A dam nan ap vin pale la pou m al ede moun bagay konsa. Non, yo p ap fè sa. Ebyen se sa k rele sakrifis lan. Sakrifis ke zansèt nou yo te fè a pou nou an, yo menm se yon sakrifis. Paske yo pa jwi l, yo pa t janm jwi libète non. Yo fin fè l, Kapwa Lamò mouri, Bwaron Tonè mouri, Desalin mouri. Se nou menm ki vin jwi sa k rele endepandans lan. Men jodi a nou pa ka rantre. E si moun sa yo, mwen se konsa m konnen moun sa yo p ap pratike vodou, paske depi w antre nan vodou an tout bon, tout bon, m ap pale w tout bon, tout bon, jan m sot di w lan la a, ou pa gen pa fè l, ou pa gen pa fè l, paske w ap vin wè l, w ap vin tounen l, pa bliye m di w w ap vin tounen l, lè w vin tounen l, l ap vin tounen tout sa ki pou mete an lòd, l ap vin vle mete l nan lòd, paske se sa l ye. Li la pou l, se lòd kosmik lan vodou ye, li la pou l mete lòd, se sa k fè l te mete lòd nan dezòd ki rele esklavaj lan. Depi la, sa m ap di w la la, se yon bagay kòmsi m ta di w, se tankou m ta di w se yon dife w ap fè, epi ou pa wè l ap fè yon dife, epi dife a, w ap vante dife. Men gen yon nivo pou dife a rive, lè ou pran yon bèl dife an Ayiti, yon bèl chodyè, ou wè dife a, Mwen menm m pa janm wè dife isi konsa non. Ou wè fou, li poko janm ka fè yon dife konsa. Fò se yon dife jan n te konn fè l Ayiti a. Ou gade ou wè dife a vin rive yon nivo, gade m, bwa a vin tounen chabon. Li wouj! Yon bèl sann pa anba ki blan! W ap gade dife a nan anlè wouj, wouj nèt! Epi nan mitan an nwa, kote se bwa k tounen chabon, epi anba a blan. Ah! An bon bagay ki bèl konsa. Se nivo sa! Ou wè lè w rive nan nivo sa, nan vodou a, jan w wè dife a, bwa a, li vin tounen nèt, jan m sot di w la, li vin tounen, li vin, bwa a vin disparèt, li vin tounen dife ak tou wouj. Se tankou ou menm lè w antre nan tout bagay la, ou vin antre, ou vin tounen sa. Lè w vin tounen sa la, sa a li menm, li vin tounen yon remèd, pa gon bagay nan inivè a li pa ka netwaye oubyen l ka ranje. Kèlkeswa pwoblèm ki la a, l a pral ranje l pou kont li. Se ou menm ki vin tounen sa ankò. Ebyen, se sa Kapwa Lamò te vin tounen sou cheval li. Se sa Desalin te vin tounen. Se sa moun sa yo te vin tounen, yon bagay ki endestriktib. Al gade sa Wochanbo te di, e an menm tan se moun yo ki te plen lanmou nan yo menm, paske si nou pa t gen lanmou, Desalin te remèt e kite Wochanbo retounen an Frans avèk 227 sòlda. Lè y ap fè w konnen nou te koupe tèt, brile kay. Wi, gen moun fò n te, fò n te, si yon moun pa ka konprann. Si yon moun w ap pale avèk li, li pa ka tande, fò w fè l tande w, e ou gen yon devwa, wi, pou fè yon moun tande w. Sitou lè w konnen ou gen lòd nan ou menm, ke sa w ap di moun nan, se li k rele verite. Moun nan ap fè w konnen fò w esklav, ou di l non, non, non. Fò m lib, libète ou lanmò. Viv lib ou mourir. An nou pale. Si w pa ka konprann li, kounye a m pral fè w konprann li, e m se dwa m pou m fè w konprann li, non sèlman dwa m, ou gen yon responsablite inivèsèl pou fè moun nan konprann sa. Paske li pa, li pa wè sa w kapab wè a. Ou gon verite w wè l pa wè l. Li wè se tou nòmal pou fè 3000 an ankò nan esklavaj. Ou wè se yon moun ki pa wè byen. Ou konprann? La ou gon responsablite pou al fè moun nan wè. E sa kè m di w, ou wè nou menm nwa, nou gon gwo responsablite inivè lan ba nou paske se nou menm ki te premye èt o mond. Nou responsab lanati. Nou responsab tou sa k sou tè a. A chak fwa nou pa rekonèt tèt nou pou nou tounen nan sa nou ye a, pou nou kapab pwoteje lanati, pou nou kapab pwoteje tè a, nan sans, nou se yon pèp ki iresponsab. Nou kite yon lòt pèp ki pa konprann sa, sa inivè la te montre nou, te montre zansèt nou yo, lè yo t ap fè kosmogoni pa yo a, m di w, nou te gentan konprann bagay sa yo, nou gen yon devwa, nou gen yon devwa pou nou mete lòd nan dezòd. Se nou menm sèlman ki ka fè l. Pa pèp sa w ap gade la, li p ap janm met ankenn lòd paske li menm, l ap viv byen la li menm, paske li menm se nan dezòd li konprann li byen, se nan dezòd li kapab viv. Donk nou gen yon responsablite, paske yo te montre se yon pakèt, yon pakèt, yo pa moun. Yo pa moun, Wochanbo fè antrene chyen pou vin manje esklav yo sou zile a. Vin manje yo tou vivan. Li pa menm tiye yo menm. Pou chyen ap vin manje moun tou vivan. Moun sa yo se yon pakèt moun mwen di w, y abitye fè bagay sa yo, se bagay sa yo te vle wè. Epi jodi a, yo vin bon moun nan zye nou. Moun sa yo ki te fè zak sa yo vin bon moun. Epi moun ki te libere nou yo, nou vin kesyone zak yo te fè a. Nou di, a, ou te ka fè l yon lòt jan. M pa renmen jan w te fè l la, monchè. A, ou te ka fè l yon lòt jan. Yeah. Donk se sa k fè lè dam nan di m, li vle, li ta renmen konn tèt li, m ap panse, m di, bon, ki kote pou l kòmanse la a? Paske konn tèt ou a mande pou rantre nan ou menm, pou rantre, fò w vle konnen, fò w gen volonte pou sa. Epi fò w pa alèz avèk moun ou ye kounye a. Se sa, e sa k pral ba w volonte a, wi. Ou pa alèz avèk moun ou ye kounye a. Men tout tan w alèz avèk moun ke yo te fòme a, moun ke yo bati a, ou alèz, ou pa gen pwoblèm non. Si w pa gen pwoblèm, ou pa gen pou al chache tèt ou. Ou ka rete konsa. Ou ka toujou ap plenyen ke Ayiti gen pwoblèm, sesi, sela, ba, ou renmen Ayiti. Men se yon gwo travay, kòm m sot ap di, se yon gwo travay, fò w antre nan ou menm pou al chache konnen, pou dekolonize tèt ou, pou lè w wè yon tèt mò, pou w pa kouri ankò, pou wè lè w wè manje nan kafou, pou al di, men m pa konn poukisa moun yo te konn fè met manje nan kafou, m vle konnen. Epi w al konnen, ou antre nan sa, epi w vin wè, waw, On bèl bagay wi, sa se on bèl bagay ke zansèt mwen yo te konn fè. Gad tout sa yo fè pou yo te siviv nan bagay sa. Ala moun yo jenyal, en! Moun yo jenyal. Gad tout sa yo te konn fè. Tout sa yo te fè, se te on bagay pou byennèt tèt yo. Epi jodi a, nou fè l tounen jouman. Pa egzanp, mo dyab la, lè n ap rele yon moun dyab. Dyab, oswa entèl se dyab. Gad fi a, se yon dyab li ye. Dyab sa se te yon seri de moun vanyan. Se lè blan wè l pa, li pa ka konprann yon seri de bagay. Epi li dyabolize tout bagay. Si l pa ka konprann li, li pa ka defann li, li pa ka konprann li, li pa ka antre ladan l. Li pa ka bat ou ladan l. Si w ret ladan l, li pa t ap janm ka bat ou non ladan l. Si w ret ladan l. Li konn sa. Li di, enben, se deja, nou pral dyabolize l pou yo menm, pou yo kite l pou kont yo. Paske si yo ret ladan l, y ap bat, y ap toujou gen defans sa. So, chak grenn mo k sot nan bouch nou, se kont nou menm ankò. Chak grenn mo. Entèl se on dyab! On dyab se on bon bagay. On dyab vle di, blan te pè w. On dyab vle di, blan te wè w t ap vini l kouri. E sa on dyab vle di wi. Men si jodi a kounye a w fè l tounen on jouman ankò pou ou. Ou wè kijan w pèdi fòs la? Epi li vin fè w relijye. Li vin fè w dosil. Li vin fè w ap tann Jezi. Li vin fè w ap tann, m te mete yon ti videyo la kote w wè lè pap la te vini. Epi w wè Ayisyen k ap di konsa, wi, Jezi te di li pral monte nan syèl la, li pral fè plas pou nou. Alò pa t gen plas avan? Mezanmi, m pa kapab. Li pral fè plas, sa vle di pa t gen plas. M pa konprann bagay sa non. Ki kre, on kreyatè k kreye tout bagay sa, gade konbyen planèt nou genyen. Nou gen konbyen planèt mezanmi? Nou pa menm konn konbyen planèt nou genyen nan inivè a. Ti sa nou konnen an, nou konnen l se on pakèt, nou konnen pa, nou, pa, pa gen, nou, menm si chak grenn imen t al viv nan on planèt pou kont li, nou gen, nou gen planèt pou tout moun ki la. Chak grenn moun wi m di w. Bon m pa benyen di w ankò. Epi li pral monte, li pral fè plas pou nou. M pa konprann, pa t gen plas? Li di w Jezi pral fè plas pou yo. Epi pap la vini, li kontan. Tandiske premye moun ki te beni lesklavaj, se te yon pap. Tout pap yo se te yon pakèt asasen, kriminèl, vòlè. Se moun yo te kap, ki t ap tiye menm moun, menm moun parèy yo avan. Yo menm yo, menm moun parèy, menm moun pa, yo te kòmanse a moun pa yo menm, wi. Lè y ap fè kwazad, lè y ap fè konkèt. Kwazad se te vle di depi w pa, depi w pa dakò. Se mache chache tout moun kote yo ye nan kèlkeswa bwa kote yo, yo, yo kache a, ranmase yo, koupe tèt yo, tiye yo, boule yo. Se pou yo vin kretyen paske yo te vle, se pou kristyanite vin inivèsèl. Jodi a nou dakò l inivèsèl. Men kijan l te vin inivèsèl? So, sa pa gen anyen pou l wè avèk on Kreyatè, li pa gen anyen pou l wè avèk, dizon di yon dye. Relijyon se yon bagay, yon politik ke li, yon politik, yon politik pou te kontwole lemonn, pou kontwole, menm jan avèk politik kounye a, yo jan y ap kontwole yon gwoup moun vin pou moun sa, yon lòt gwoup moun vin pou moun sa. E sa l te ye wi, pa anyen ankò non. Epi, yo vin rive sou nou kounye a la, epi yo vin kanpe sou nou, paske yo menm yo vin mete plis epis nan bagay la, yo vin deklare ke nou pa gen nanm nou menm menm, nou pa gen nanm menm. Ale di, si nou pa gen nanm, yo gen dwa fè sa yo vle avèk nou. E se egzakteman sa yo te fè. Lè yo te vin konnen ke gen lòt tè ke te vin, ki te, ki te gen nan mond lan, ke yo te vle ale, ok? Ba yo te gentan konnen deja, wi. Christophe Colomb te gentan konnen ke e gen lòt tè nan zòn sa yo. Se pa manti ou wè yo vin ba w, yo vin fè w konnen ke, oh, pandan l ap, pandan l ap, l ap navige, epi, oh, gade yon tè. Yo vin fè w konnen, e pa t konsa bagay la te ye vrèman vre, non. Yo te, yo te gentan, e konplo k te fè rèn, rèn nan voye l pou l al, al, al fè jenosid sou moun sa yo. Nou konnen gen yon tè nan zòn nan la. Al fè jenosid, al pran tè sa a. E konsa sa, e konsa sa ye wi. Se, se tout manti sa yo ba w pou al gade wi. Pou vin wè, oh! An, yo te konnen ba, an, eben moun yo se pa t, epi lò y ap pale, al nan istwa Dayiti a. Lè y ap pale de Christophe Colomb, gad kijan yo pale de Christophe Colomb. Oh, il était un petit garçon, e li te renmen navire. Il a pris tout son temps, à 12 ans, li tèlman te renmen bagay sa yo, li te renmen monte bato pou l ap tout sa se yon istwa y ap prepare pou ipnotize w, pou fè w panse se yon bèl bagay. Ou vin la, ou vin pa menm ka wè pou ta di, ou pa di, oh, men moun sa yo mache, yo fè jenosid sou moun yo, y al pote maladi ba moun yo, tiye moun yo, epi yo pran tè moun yo. Ou pa ka wè sa paske pawòl la tèlman byen kòmanse, y ap ranmase w nan tout, chak grenn mo ap rale sèvèl ou. Oh, il était un petit garçon, un navire, un espagnol. Wi, epi, e li te toujou renmen sa, li se yon explorer, li t ap explore. Ou menm w ap antre, w ap antre nan, nan, nan istwa. Se konsa yo pran nou wi, e sa k fè m di w chak grenn mo, w ap antre. Lè yo rive kote pou yo di w konsa, lè l rive sou Endyen yo, Endyen yo se te moun, a tou sa yo pa ba w manti non, yo di w Endyen yo se te moun ki te pi pezib. Moun yo tèlman pezib, menm avèk zwazo yo chante. Sa vle di gon òmoni ant Endyen, ant Tayinos yo avèk tout lanati, ke lè y ap chante, zwazo yo chante avèk yo. Men yo tout di w, e yo pa ba w manti non, e sa k fè m di w nou pa li ba yo, si m te li ba yo nou t ap konprann. Yo di w konsa, yo pa ka konprann moun sa yo. Yo di w nou menm nou parèt, moun yo plen lò sou yo, y ap ba nou lò, yo byen resevwa nou. Yo di men moun yo pa wè se yon pakèt asasen nou ye, E depi n parèt sou yo, nou moutre yo se asasen nou ye. Epi di gad kijan yo dosil. Yeah. Nou pa li, si n ta li, nou t ap wè moun yo gen anpil riz. Yo wè moun yo te gen konplo. Jan yo di w bagay la, e pa konsa l te ye vre. Men se bagay sa yo pou n ta kesyone. Yo te gentan konnen tè a te la. Pap la te gentan konnen tè a te la. Se sa k fè pap la deklare moun sa yo pa gen nanm. Depi yo pa gen nanm, li di yo gen dwa pran tè moun sa yo, yo gen dwa mete chenn nan pye moun sa yo, paske yo pa kretyen. Li di okontrè, batize yo pou wè, petèt alafen, lè yo mouri, Bondye yo a, a sove nanm yo. Yo pa gen nanm non, men kounye a yo pral, gon nanm yo pral sove. Bon, m te kwè pa gen nanm. Si w te li, w ap wè pawòl yo pa fè sans. Yo pa gen nanm. Men kounye a w pral batize yo pou nanm yo ka sove. Ki nanm? M te kwè pa gen nanm. E sa m ap di w, nou pa antre nan ba yo pou n kesyone ba yo, nou t ap vin wè konplo yo te toujou la. Se konplo moun yo fè avèk tout bagay sa yo. Tout lè n ap pale bagay sa yo kounye a la, yo gen tout bagay yo te gentan prepare. Yo gen relijyon yo ki prepare pou nou. Ladan l yo ekri ke se esklav yo pou nou ye. Paske nou gen po debèn, po nwa. Yo mete avèk istwa Cham nan, avèk istwa Nowe t al wè papa l ki te toutouni, ki te bwè tafya. Yo byen monte on konplo nan on liv ke yo vin ba nou devan dèyè, ki se istwa pa nou ankò, on fason pou yo ka mete nou nan esklavaj. Konstanten menm deside, wi, krisyanite pral inivèsèl, tout moun pral rantre, se oubyen w mouri oubyen w rantre. Epi de la, tout rès bagay la pral vin deklannche. Epi apre yo pral fè w konnen ankò jodi a an 2022, ke se paske w te fè yon bagay ki mal, ou pa t swiv lòd Dye kriminèl sa k nan Bib lan. Se sa k fè jodi a ou nan eta w ye la. Se pa paske yo te vin ann Afrik, yo piye Lafrik, yo pran ni resous Lafrik, ni moun ann Afrik, yo kidnape yo, ni resous Lafrik y ap pran jiska kounye a, ni resous ann Ayiti ke y ap pran jiska kounye a, ni mete nou nan yon esklavaj mantal. Se pa sa k fè nou nan eta sa. E pa bagay sa k fè nou nan eta sa. E paske nou pa t swiv Dye nan Bib yo a, ki di nou modi, ki di e pou nou kontinye pase mizè, epi ki menm di l ap voye pitit li pou vin sove nou. Alò, menm Bib sa a, ki te esklavajize nou an, ki dakò nan Efezyen 6, vèsè 5 a 9, pou nou esklav, pou nou a obeyi mèt nou, menm jan nou te obeyi, menm jan nou obeyi Senyè a. Menm Bib sa a, kounye a se menm moun sa yo ki pral vin sove m kounye a la, l ap pral retounen, l pral vin sove m. Nou pa kesyone bagay yo, menm jan nou pa kesyone istwa Kristòf Kolon an, pou n ta wè. Donk, se sa m vin di nou, se sa m te vin pale avèk nou aswè a. Si nou bezwen konn tèt nou, se kòmanse kesyone tout sa nou konnen, pou n al wè ke se yon pakèt manti yo ba nou, epi nou menm k ap mache la, nou menm se yon pil manti nou ye. Se lè n kòmanse netwaye kouch kras yo met sou nou an, tikal pa tikal, n ap vin yon bèl moun ki anba nou. Nou vini tou sen, nou vini tou byen, se sosyete a ki vin sosyalize nou yon fason pou nou rayi tèt nou, e sitou nou menm. Yo fè sa a tout moun, men nou menm espesyalman, e yo fè nou pi mal, paske nou menm istwa manti an tèlman ale lwen. Epi se sa ki vin fè nou rayi tèt nou, sa k fè yon moun ka ap douko, e paske l vle yon lòt koulè, l ap retire tout melanin ki tout fòs li lakay li. Ou konprann, ou wè moun nan pa vle kanpe nan moun li ye tout bon an. Se akoz de bagay yo vin met nan tèt nou. Ok. Mèsi. M fè m ap pale la pou yon bon ti tan. M di nou mèsi, se sa m te vin di nou aswè a. M ap fè yon live dimanch, m pral li de twa paj nan istwa Dayiti a pou nou. Paj kote k t ap pale Kristòf Kolon an, m pral moutre w kijan yo pale de li pou w wè. Pou wè lè blan li menm la, lè l ap fè yon montaj de yon istwa, kijan se yon bagay, gade m, li byen fè l, paske l pral fè l pou dè jenerasyon e dè jenerasyon de sèvo ke l pral pran. Se, e, yo menm, wanga pa yo a, se la a yo fè l. Ok? Se la a yo fè wanga. E sa k fè tout tan nou pa dekolonize sa, nou menm wanga pa nou an p ap fè yon pa kita, yon pa nago. Paske fò nou dekolonize tout, fò nou retire tout bagay yo mete la. Mwen pa gen pou m chanje koulè, po m ap rete koulè, wi, koulè Desalin, egzakteman. Fò nou vle idantifye avèk moun ki te ba nou libète yo, moun se yo menm, se nan moun sa yo nou sòti, nou pa ka ap kite kò, nou pa ka ap kite tèt nou, Epi nou di nou renmen Ayiti, mezanmi. N ap kite tèt nou wi, nou prale, n ap kouri, n ap jete tout bagay. Epi nou vle. Men se nou menm ki Ayiti. Donk, menm si nou deyò, pandan n ap fè sa, enèji Ayiti an, n ap desann, epi enèji moun sa yo ap monte, l ap monte. E sa k fè egregò pa yo a tèlman pwisan. Jodi a, m ap panse kijan egregò Jezi a pwisan. M pral fè yon videyo sou li. M pa konn si TikTok ap kite l pase, paske m pral mete foto Jezikri a. Egregò Jezikri a pwisan! Li gen anpil fòs. Bon, Jezikri tèlman pwisan, yo menm mete l sou magazin. Time Magazine te mete l. M t al nan yon makèt lòtrejou, m wè Jezi nan po magazin nan. Se yon selebrite li ye. Misye se yon moun ki se yon selebrite. Oh. Ou wè nou pap swiv bagay yo. Imajine w, yon moun dizon di k sakre konsa, epi l se yon selebrite. Ou wè bagay yo? Nou pa poze kesyon. Yon selebrite nan Time Magazine, y ap pale de Jezi paske l se yon egregò. E si se konsa l vin pwisan, wi. Enben, se konsa yo te vin jwenn li, vin jwenn nou, lè yo te vin lakay nou, yo te wè, yo te ka wè nan kosmogoni nou, yo wè tout sa k reprezante sa nou konnen ki se fòs inivè lan, fòs enèjetik lan. Nou totemize li, nou totemize l. Se sa a wi blan vin fè w panse ke Afriken an, li menm, li pa kwè nan Dye e ke li t ap adore tout kalite dye. Non, se totèm yo te ye. Wè, sa se yon moun k antre nan bagay la pi fon ke yon liv. L antre pi fon ke liv lan. Li fè yon totèm, li ranmase tou sa ki nan nati lan pou l reprezante, paske yo tout se menm, yo tout gen soti nan menm fòs lan. Yo tout soti nan kat eleman yo. Pyebwa, li vin reyalize pyebwa gon fòs ladan l. Li gon fòs, paske pyebwa an amoni, an koneksyon avèk solèy la. Yo wè gon relasyon ant solèy la avèk pyebwa, avèk dlo a. Pyebwa, li menm anba tè a, l ap rale, l ap rale dlo pou l ka mete nan rasin li, pou l kontinye viv, epi pou l ka monte pi wo, pi wo, pou l ka fè plis branch, epi pou plis oksijèn, nou plis respire. Sa se yon bèl bagay. Se sa zansèt nou yo te wè. Li di, o, gon koneksyon ant dlo a. Li di, o, dlo a toupatou. Kèlkeswa kote w ale nan tè a, si w al fouye, apontan w, kisa w jwenn? Ou jwenn dlo. Sa vle di, dlo a li nan tout, li tout, nan tout espas gen dlo. Menm lè w pa wè dlo, gen dlo. Se sou dlo nou ye la. Li di, non, dlo a enpòtan. Dlo a se yon eleman ki enpòtan. An nou gade toujou pou n wè. Lè yo gade yo wè, menm bagay avèk tè a. Lè yo gade yo wè, menm bagay avèk fòs solèy la, avèk lè la. Yo di, a, se sa. Men ni, yo vin jwenn relasyon yo. Se sa ki, dizon di, e pa, nou pa gen mo sa non, Dye pou nou. Se tout inivè la, se tout entelijans nan inivè la. Nou pa gon moun, nou pa gon konsepsyon de yon moun. Menm lè m di kreyatè a, se pa, li pa konsa vrèman vre. Se tout sa w wè a. Yeah! Fanm nan enpòtan. Fanm nan se yon gwo kokenn chenn enpòtans. An nou mete l kanpe la. A, atansyon! Ann mete l kanpe la. W pral vin wè, moun ki vin ap vin pale w de relijyon yo a, yo menm, premye bagay yo fè, yo retire fanm nan. Yo mete de gason, yo mete gason, papa, pitit. On pitit, oh, on gwo pitit, oh, s on pitit, on pitit ki enpòtan, wi. Jezi, on pitit ki enpòtan, papa l nan syèl la. Kote fanm nan? Oh, nou pran, oh, enben, n ap pran, n ap pran timoun vyèj, ba l on pitit, fè l fè on pitit, epi jete sa on kote, nou pa bezwen sa ankò. Nou pa bezwen bagay konsa ankò. Jete sa on kote. Epi w wè yo bati yon mond, yo bati yon sivilizasyon, kote fanm pa gen dwa, kote fanm pa gen ankenn enpòtans. Epi nou vin kwè moun sa yo, epi nou menm zansèt nou yo, ki te konnen enpòtans fanm nan kosmogoni pa nou an, nou mete fanm anwo, nou di se fanm, s on fanm nan kosmogoni afrikèn nan ki reprezante, ki fè gwo pati nan espirityalite nou, s on fanm. Ok? Epi nou vin bay moun sa yo plis valè, nou vin kite moun sa yo vin ap pale nou de nou menm, tandiske moun sa yo pa gen okenn moralite lakay yo, paske yo pa respekte fanm. Jodi an ou wè yo pa respekte fanm, pa vre? Si w pa t konn sa avan, monchè, jodi an ou wè l byen. Kounye a ou wè yo fè fanm ap mande yo padon èske yo ka egziste. Paske yo retire yo nèt. Ebyen se sa m ap di w, nou gen yon responsablite nou menm kòm yon pèp ke ki te premye èt sur tè, ki konn tout bagay sa yo, nou konn enpòtans lanati, nou konnen se nou menm yo te bay pou nou gade tè a, pou nou gade lanati, pou nou prezève lanati. Nou gon responsablite avèk anpil sajès, men avèk anpil pouvwa pou nou defann li, epi pou nou met moun sa yo nan plas yo, pou nou di non, ou pral chita yon kote paske s on bagay ou pa ka fè, ou pa gen okenn lòd lakay ou, s on moun ki pa respekte anyen, ou mete dezòd nan tout kote w pase, kèlkeswa kote w pase se dezòd, n ap mete w chita yon kote. Se sa ke zansèt nou yo te konprann de kosmogoni pa yo a. Ke fanm nan enpòtan. Ok, al chache konprann bagay sa yo, n ap wè poukisa yo dyabolize afè nou, epi yo vin ba nou de gason, on papa, on pitit, avèk on Sentespri. Pa gen fanm. Epi apre sa, ou wè tout moun yo nan legliz yo, men longè wòb yo, pedofil yo, y ap mache fè bagay avèk ti gason, timoun. Yo fè bagay sa Ayiti anpil, fè bagay avèk mè yo menm, yo pran ti piti, ti fi yo, fè bagay avèk yo. Yo vin lakay nou, yo detwi lakay nou, yo detwi sosyete nou. Yo detwi sosyete nou. E sa k m di nou, si nou te rantre, nou t al konprann bagay sa yo, pa gon jan, pa gon jan pou nou pa ta ka anraje. Pou nou pa ta anraje. Yo vin fè nou konnen fò nou dosil. Oh!